apre al sal gasom, se bom zon bagay, konbye kobz, atche, imagino, sa ge enviwon 1 nan, depi nan portobres, gon paket moun gang meteo deyo la kaye. Konbye mm -hmm. fotil de tan, etat diujans sou etat diujans, pou gon kob ki deke se, nou tcheke yon espas nou sekurizel, nou konstui, nou mete moun sayo. Nou retire nan, nan, nan yo nan l'ekol yo. Padat an sa, operasyon ap meni, pasi, bost yo kap travala, se pa ou menm ki pral tire kou diya man san a gang yo. Jounen jodi ya, la Republik Dominikè nap deporte. Nou pral mette tant, e jysk apre zangon seri de moun, depi 12 jan vie gasom ki stil dojou an batatou. Me, tant langon rezult al bay, <coughs> men bay kanan an. Tant lan seli menm ki bay kanan an. Efektivman, e gade bie, le wap prive kanaran Marcus, los ou bon repor ap file pou kanaran. Le wap vini, premyen fwa mbra l kanaran, mwen pa se se simi tsek nan zon zanet wii. Oui? Mm -hmm. Pase wap gade ti kayota kouti tom. E ton diske te kagon bel projek fèt nan espasa wii. Oui? Pase lonti janan mon, ge, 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 ge plato la de an menm ta ge, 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 ge ti mon. pa telman 3-3 ou. Oui. E se passe sa, gasom, disenjenyen, genjenyen nan peyi da iti, nou tcheke tout nan l'internasyonal la, paske model konstruksyon kap fet jounen jodi ya, se pa ou men ki, e, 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 ki fet nan peyi da iti, se bagay ansin ton net. Mm -hmm. Donk, konstruy da building, 4-5 etaj, sa ka rivo pa mette le 6-7, ou moun oh, ka mette la 4. Moun nan ka motel, li motel yi pa beswen a 116. Mou konen nou pa bay kwen nan peyi ya. À Sensea, ça courant, vous fonctionne. Nous tous d'accord ça. Donc, Kounia la garçon un building ça Quatre étages. Chaque étage a au moins capable de quatre appartements. Mettez moun yon là-dedans, tracez-le. Mettez un petit dispensé dans l'espace là. Chaque moun yon adresse ou commencez à résoudre problème adresse dans le pays d'Haïti. Parce que, san pays pas fait sans adresse ensemble avec monnaie et électricité. Ça extrêmement important. Pays pas fait sans adresse. E lan nou pe, i pa go ken moun ki gon adres, ou pa tra se pe ya, e bie gasom, lontan de gang avayi wap kou paroun ki koto prale. Ay, sa pase la, sa pase la, sa tobe nan sa, men imediatman se building ki, nan, ki gen nan espas la. Kwa m soufle, se se konsal te konstwi, jounen jordi apan ap gen Jeff Kanar, e imediatman go de zot kap fet nan zon sa, ou man de moun yo kitel, pason kon ti kantite moun kap viv, yo enregistre yo gen dokumen, ou retire yo se kaze wap kaze la, gang nou fesan gen pou fè ya. Mwen mm -hmm. se paske gang nan telman ge kote nan ti kay pou l kouri, vin fe ou vin san direksyon wap mene operasyon, tro akout balou kapede yo avè, bi tout bagay fin. Donk, sou espase ki te kapab fe, anpil, anpil bel proje. Ou mette pisine, ou konstrou market nan espase la, e non selman sa tou, metton l ekol, e gonti dispenser, si tout fwa ge te te fe mal nan nuit la, gonti moun ki pa bie, yo kapab desen nan sa mavel. Gen ti piscine, an men ta, tou gen teren basket, gon ti teren futbol pou moun ka pa ben joy yo. Sa yo, li tab moun. Mè kounya la, nou la gen moun yo pou kont yo, yo chwazi fè ne pot ti sa yo vle yo rete. Mm -hmm. E pi mè kounya, lòt ekip rap rentre vin joen nou, yo ap depote san yen. Nou pral fò paket ti tant sou fontye ya, bagay yo pral sembl avè kon paket ran yo. Et puis, les, les, les hélicoptères par mes parents, ou bien de l'eau de l'agression, ils vont montrer, mais ils imagent Haïti sous frontière. Et déjà, mm -hmm. ils imagent la même belle, même par rapport avec la République dominicaine. Parce que l'eau qui te mal passe, et pour traverser, c'est seulement le film des gens qui sont barrés à où sont dans l'autre pays, carrément. Aïe, vont. Aïe, aïe. aïe. Mais qu te... Qui écoutez, Qui fait ça, question C'est parce que en République dominicaine, son <laughs> pays... Dirige son pays, administré. Effectivement. Ça veut dire, je fais, je ça il a toujours prévoir ce qui arrive sous le pays pendant il y a préparé réponse. Sous ça, il ce pays, là, cadre, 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 94, je ne sais pas si je vais vous chiffre. chiffre selon le Banque mondiale, 94% il y face avec de risques de catastrophes naturelles. Effectivement. Ça veut dire, son pays, qui mal bâti. <gallement> Son bonne construction qui a risque. Pas parce que construction peut-être pas respecter les normes de construction. Mm -hmm. C'est parce que nous avons une zone qui pas de de construire, construire. Ça veut dire qu'il a un problème de planification. Ça veut dire qu'on un problème d'aménagement. Ça veut dire qu'on problème d'administration et de direction. Elle dit mm -hmm. il mais bon, mais y a bon pas de diriger. Bon, nous bon, bon bon. Oui. Tellement que tête est tombée dans l'État, imaginez un magistrat qui bol en mai. E pou moun ap met beton gasom. Bon lò men wè. E, wè kou konon wè la, moun ki aise ba jom konen, magistra pa gen wè avante. Ben ap e yi da iti magistra avante, ton de gasom. Se nan DGI moun alpe pou te, se DGI, Direksyon General, impok gen wè, fetes aksyon pou vante. Ke moun aise wè lò vante, ke magistra avante. Wote, o magistra, e lye lye pou fon job spesifik, kou moun fè nan vante. Kou moun fè nan vante. Wase ah, ou menm tou serè sou si ap <c 'est> pra... okay. <c 'est> ba ou pou foksyonè, menm ja tout foksyonè. E bou nan vante, kon ven nan vante? Magistra dan volante, oui. Koun ya, ok, le magistra prekopte sa, kon tel vo el. Nan, nan, nou, sou kont le magistra, kon tel vo el la. Ok, mwen vo el ba, ou menm li ba li. Magistra baki pou ap kont la. Sa mè di, wè, anpila yi sen yo menm. Bon, pwede ke se jò di anpil moun ap kont sa. Mh, mh. Magistrat, pas gagne vente. C'est DGI qui a fait transaction actions pour le vente. Seulement mm. mm. DGI qui ka... a dit mm. euh, si on a le caveau. C'est seulement DGI qui a perçu la taxe. Attendez, magistrat, pas gagne pour ça. Si on pour avec magistrat, c'est capable, comme si on devait une autonome tout le monde Bon, bon nous ne sommes même autonomes dans le niveau ça. Quelle est la taxe nous avons perçue dans la municipalité, dans la commune, nous OK, mm -hmm. pour le bien de la commune. Men komon wè papyon te, te a seman te komoun nan lò li, se te pe hiya wè li. O te yon a kafou, ou yon seman seman <suprisa> kafou men, te a baten kafou nan li, se te... <suprisa> <suprisa> e kon e est... te, te e korupsyon tel ba rive lò we, moun ka alache ton te, moun mè mwa alache te te ato. E pi nou oh. vin bete diskisyon kout zanmari, len gade na papyon te, mèm nou tek si yon tou di. Tandeye, sa e tre kouan, gen moun kache ton te, li se e dizye moun kache te lou li. Gonseye de te la, yo pa ka eksploate, yo pa ka bati sou li. Se paske mm. moun kache te lou anren ya, e dizye moun ni fe. Nevyem na plen, yityem na plen, setyem na plen, tout nan goume. Me yon kon sa ki di, mwen menm si mache ton te maki, sepi mi jenon lot pou nache te te ya, se pa moun nanon bral bari problem. O kontre, fò ge kapasite pou mette te tou ansam moun ki vende ya pou nbal brakale. O bon. konon te ven ni deja Pou ki sa ou vin ven ou lot Ou, me, ou me kou mou kou krimine Mète te agen wè Mète te, te agen wè Exactement Gwè asosyasyon volè ten an peyi da iti gasom Avoka, juj Komise, gouven Si tout sa pato prensyo Lò yo baka remèt Okin travay Yo baka fan yon wè Prison bourè ansama vek moun gasom Se paske komise gouven Man an volote wè oui. Yo kon asosyansi e yo monte Markus Mwen hmm? mwen se bagay mwen mkone Mkone kon koupi jen gason Ge trwa lada yo ka avoka Ge yon yo fizye nan volet Nan volet e yo fizye Trwa lada yo Yon, <laughs> yon. yon avoka yo fizye Yo kon ap pase konsa nou ti masin Yo toujou nou sel ti masin e Yo toujou kon valiz nan Me yo kbou rapapye E pi yo kon ves Ves la si reta koupen iti nan Mwen gen preson se sou pa yo achete vie ves sa yo Mm-hmm Cheve yo toujou sal. Yo an dati masjin nan yo towa, plisyoun kap kondi fe yo kat. Yo kap mache masjin nan konsan, epi yo rive zon delman, epi yo onten. Epi yo di, e, tale tale, fe bak, fe bak. Yo fe bak, yo gade te a bien gade, epi yo maki. Yo kontinye, yo kontout si tou nan delman. Yo kontout si tou nan delman, yo kontout si tou soufwe. Yo pase, pabliye nan zon sa ou gon seri de kay, moun nan ka kite kay la l fèd, de 3 an, al etranje. Oui. Mm. Dok dep wap pase devan kay sa, wapwen zeb pousse, wapwen nan la kouwa, zeb pousse tout. O kon sa wap fè? Mm. Yo aranje yo. Yo vini yo sekle devan kay la. Yo aranje yo tout. Yo kase chen nan. E pi yo jwen komise gouvernement. Yo ge papye nan me yo gaso. Papye orijine alè pa fèk nou. A iti bagne papye fèk nou, makis makon sou kon sa. A go ken papye ki fèk. Tout papye legal. Tout... Bon, si ou rate la ka, e pu, ou fè lisans ou, ou kon di. <laughs> ki sak ilegal. Ou pa arèd devan DGI, ou pa rentre ndan epi moun ki rakete alba ou papye legal. Avèk ou matrikil fiskal, nou fè 5 paspor. Ki sak ilegal. A ganyan ki legal. tout papye ou bon legal, gasom. Ebyen eh kounya la, men si yo vini, yo mette se le nan espas la karima. Yo kase kle ya, yo mette ou lot chen, yo vini avek lot kle. Epyo mette, te sa oubyen popriye te sa avanda. Hm. Moun koman sa pvizite, vizite, vizite, epi boum wajte. Lofi nashte, si son diaspora yo jwen, Ou a bien fait garçon pour qui ça? En plus fois qu'on a une grosse série de nègres dans la diaspora, il a pas acheté terre. il a fait un bagage mais c'est pour une femme en Haïti, c'est pas pour Madame Yo à l'étranger. Ça veut dire il a fait, mais on pas avler Madame à l'étranger à Coné, et c'est là tout tout qu'on en n'en a même pas cher raconté à où men, y a besoin faire ouais que m'a bien passé, garde garde et passé tel quantité d'argent pour telle femme, bon, la fête jolie. Ebi hmm. nasen na fèk jolè a yo tout manjou. Ge Jaspora kite sou a Etats-Unis ou biye la France ou biye Kanada ki de san nan peyi da iti alwè te yo tout anteril sou te a. Yo pa ajam jwen na kon. A, ah, bien sûr. O kon kon ma yo fè? Bon mè eksplikou. Kon nya la, padan ke moun li jwen e te Jasper a, ebi ri jwen Jaspora pou lvan te a, yo apache te te. Jaspora sa, yo kon zil e ol yovo e kob Metel masjin, wapge pou voye tan tan titel ajan, meki masjin pou voye pou nou. Pabliye, parapon sema vek Haiti, masjin nan piche, yo mm -hmm. achete l paborisit, sa ka arrive mounan kon voye de masjin bay rakite yo, bay avoka. Wadol ba fin voye de masjin bay avoka, epi la pe eksplike avoka, mekoman la pe vive, meki stil de travay, evin, binyan sema kavoka. Avoka pa sem avok. nan somi tayan sema voye. Si tou nan peyi d'Haiti, e pa tout nou. Li vin bini yo se mat moun. Ebi kou nyalan, kou mwen sasyon wakotinye, masin rive, masin dedwande, ebi e ou debake ou vin gade ka, ou vin gade ten. Ebi lo vini, ou komanse, retena kai, etc. Si chans pou yo fin van ou kai la, yo bwa tout papye, epi retire yo retire koyo. Yo pa fiz yo, epi sotan de apon titan, si met kai debake el vin beto de yo. Men papye el, ou men mwap di men papye, ou tachte, ewa chte vre. Ebi lot la li men men papye el nan mel, Pa, papye la, tout de papye yo legal nan menm li tanga son. Tout de papye yo legal, on sel te, on sel popye tel man ade moun. Bon, sa se te yon. E dezyanman tou koman yo kon toutou ye moun nan sou te ya. Gon, pwash ki, jim, de pou apache te ten o seri de, nanmen o seri de rak eten na porto prens, kou koman se pralrive nan nivou pou finpe ete a makis koman se ma ou. Yap fizyo. <laughs> Ou soti al etranje, ou achete terreton, ti mounen pou baye, yo geta fin bra 75% nan kob la. Lo vi ni wap eksplike ke pa ge fami ki konen sou vi ni etc. Madame pa konen, se ba nou travayou. Ya ekay pipo. Eksate man gasom, lo debake, yo blan yo fante tou, yo fuyon tou yo metou nan espas la. et puis l'argent non mais il y a aller à petit temps il y a la fin des sociés puis y a pas cherché y a pas qu'à jouer nous pays à l'étranger y a pas à avis de avis de recherche y a pas et puis y a pas le côté quitter pays pour ou aller en Haïti le vivre en Haïti mais quand descend et puis par la montée descend y a kidnappé Haïti kidnappé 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 kidnapper les gangs bon y a charge là et puis ou mourir pour toujours ou ben dit toute nette c'est comme ça où fonctionner question komisyen elep ou yo fèl gason, yo gen komisyen ansan makyo, yo gen jujansan ansan makyo, mm -hmm. yo gen tout la jistis la kan pe de edo yo net gason, kan pil moun mwen konen ki vitim nan sa sa, ou se pa selman magistrak nan vante, avokab vante tou, mm -hmm. <laughs> son sistem niye, se pa selman gren moun, se pa selman moun, son sistem mm -hmm. niye, Donc, e, e ke son volete apajot diyanou, Oh. De Et depuis qu'il n'y a pays a bâti ce terrain, il a rien faire le terrain. Et par comme ça. Il veut faire des choses qui vont en bas de la Il continue d'assassiner des assassiner qui vont de c'est un gros problème qu'on a besoin de résoudre dans le pays. on a besoin de faire le pays pour qu'on quitte, pour qu'il laisse. Pour qu'on mette le terrain. Alors que nous, à un certain niveau, c'est l'État qui met tout le te. terrain. Et c'est ça et qui te décide depuis le pays pas payé l'indépendance oui, c'est l'état qui s'aligne qui... tout c'est terre c'est l'état qui met terre bon et c'est ça pour nous comprendre pas eu de la République dominicaine Foucault. Mm -hmm. L'arrivée de l'autre bois où est son autre pays pays a tout simplement organisé et qu'est-ce qui fait l'organiser c'est parce que le président lui Abinader ko l'a ab fait travailler comme président l'a dirigé il prévoit qu'on va qui qui arriver sous pays il chita avec cabinet il li chita avec gouvernement et puis li intervenu bien avant Conseil de réalisation que nous avons gardé en République dominicaine cap fait la c'est bail qui 5 6 ans avant exactement non et aujourd'hui ouais. la vague op fait la vague op fait la caillou côté haïtien tourner la caillou c'est plan pour 2030 oui Paske, Marcus, ge etude ki fèt nan sè domèng, le yo gade, avèk model pou oje yo ap vinia, moun ki plis nan universite yo, moun ki pale plis yen lang, se haisyen, yo pa pral bo chan sa. Yo ap chèche mel ansèm avèk lot nasyon. E, jounen jò diyan, ka koupren importans sa haisyen nan sekte agrikol, ansèm avèk sekte konstruksyon an republik dominiken. Men mm -hmm. tan ap vansè, ge de chanjman ou bezwen fè, Marcus, ge de bagay, fwa koupe fachan sa makyo. Definitivman. Donk, pa gen jwet, pa gen fulay, pa gen chitafe jimay, pa lan pil, non. Se pou nou koman se panse, prevoa ke, ki tel baga ki kavin sou peya nou pren disposisyon. Jodi si asen gen preske 5 milyon, men gen 5 milyon moun ki an en sekurite alimenter, mm -hmm. se ba e kende de prevoa 5 an avan, se ba e kende de prevoa 10 an avan, e se si nende prevoa sa yo 10 an avan, gon seri de mouvman ki fet nan peya, Gon se yi de akteur politik ki tapman, de moun fon se yi de mouvman bien spesifik nan pe. Ya nou pa tap antre la den, poske deja, nou tap kon ki konsekansi tap genye. Se ko sa moun dirije, dirije wap poson aksyon, fok etan wak ki konsekansi ke lika genye. Sou yon jenerasyon, sou de jenerasyon, sou towa jenerasyon, poske se kon sa li, li touye naturelman. Lok se, moun koubran, on moun ki pa karente nan logik sa, li pap dirije anye. Jodi ala, Que nous bien avec un le neck qui n'a pas c'est Que nous ces amis, nous ces familles yo et mes fon mes frères au connais que le pape en rien là. yo là pour la forme. Parce qu'il yo pas qu'à empêcher aucune monde victime, aucun côté. yo pas qu'à empêcher, yo pas qu'à préparer réponse pour si gon catastrophe naturelle aujourd'hui à la. Nous pas demander ça, mais nous pas qu'à empêcher ça non plus. Si quel, pas quoi mon pape dirigeait qui capacité pour intervenir intervenu. Donc ça veut dire mon n'est pas diriger en réalité, on là pour la, pou la forme. Mm. Et on peut équipement administrer tout pour ministre garder ça regardent ça dans le pays qu'il y a. pas 10 fois le traître là, pour le Chita, pour seulement je pas me déplacer. Mais dans dirait 100 jours qu'on est combien de jours il y en Haïti Bon, on ne va pas dire 100 jours. On nous dit dans y mois que ça se là. Entre mois septembre et mois d'octobre, combien de jours il y a dans le pays d'Haïti Si Garikoni voulait... Vle... C'est le ministère des Affaires étrangères que l'a géré. quest balil Parce qu'on sentit que monsieur le pas un leader. ou sentit qu'il n'est pas un chef d'équipe. ou sens qu'il est un fonctionnaire que est... Je regrette ça pour un peu de monde qui est méga économique. Mais il est plus seulement un monde qui est capable de faire de route pour le fond de Il pas qu'à diriger. Parce que l'homme dirige. C'était le oui. C'était le dictatouille. L'homme dirige. Il faut soit présent. Il faut là. Parce que l'homme qui a dirigé. qui n'est pas dormir. Mm -hmm. Se li menm ki bou pa do mi. Mwen yon problem an a iti. Malgre mm -hmm. tout problem kowe peyi a kone. Ne, ne bot nek kontre nan l'Etat Fouko. O liye bou l'da vit mek telman apje yon problem. Ne gavine an fom wou kon bas. Wou bat wou a real? A real te tak wou chate wè. Ne gavine wou kon bas. An fom. Wap wè ta zi nwi. Ba koma ma fe 8 an. De pa fini sou bou vwa. Pouvoir vieillir, monsieur. Je ne Allez, pas mais pas seulement l'âge, non Regardez ta Biden. même, songe pas, songe qu'est-ce qu'on a, qu'est-ce qu'il va falloir. Ça fait si. On a compris qu'un jeu gagne leur diriger. ou mon cap qu'on C'est l'ic pour venir avant. C'est l'ic pour quitter, ce en dernier. Et c'est ça, mon gestionnaire. Il faut assurer que tout le bagaille est fait. Mais comme c'est notre cap diriger lui-même, il quitte par la jeu domino. Et est-ce qu'il Bon, bon Jovnel men, mba kwa l mou a 5 li Vianzou li, non? Non, yi te genan men, tou, manifestasyon. <laughs> Ti tap sou do men. Ah! Depi apre Jovnel, mou ane gyo e gras el may apre. Mou ane gyo al koni, e, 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 ken yam fe, oh, sa me si agye l apre kon sa. E pi mwen chef polis tali men l apre ouj. Gye le, jwen koulal. Non, men, jwen an fe chagele. Oui. Chef polis la. Peri la gespon la, eke chal la, miso nan freche? Non, mwen chef polis la, pase m ap gade Ramo, sou jovenel Moïse. Ramo lèl fè kètre sot Etats-Unis, avèk Ramo. M bakon ne si se moun kap fè foto yo, kap batay, pou fè chef polis la, paret bo garson nan medjou. Gapal filter? Mè, jan m ap gade baga la sapis ke filter man. Mè si a blan wè? Sa vè di Ramo yè nan frizli e gen lè. Dok, mi bakon nou lè ate ya. E, An pil dirij an mm -hmm. lòt kote, wap wè pou se gou mè ap gou mè brio ke mongosè wè? Telman gen problem. Problem borisite akay oh. yo. Problem de yo borisite. Près yon kap fèt borisite. Pasè la moun nan konè ke lè gen 20 milyon moun sou kote. E ki bou manje, ki bou bouè, ki bou joun kote biorete. Moun sa pa ka alèze. Yon, yon, yon. Moun sa pa ka alèze. Dok wè pou Obama wè ki gen lèz Etats-Unis d'Amerik ki pa razè, ki pa gen mm -hmm. problem la jè. Nè gè fini nan 8 an wè. Fini nan 8 an wè. Obama gen moun an sol kou wè. même même vous le certificat médical, il va me présenter. Ça veut dire même là, il va vous voir, vous sentez qu'il y a une pression sur nous. Non, il y a une pression. Il y a une pression parce que il y de, moun a des gens qui ont fait marcus. Ce n'est pas n'importe qui. population, c'est qui gens qui Il y a des questions qui viennent nous préparer. Il faut préparer ou pas. Pa, et non seulement ça, tout, c'est businessman. Il faut gérer les questions business. an mèm te pou ap jere kèsyon politik, fò mm -hmm. ap jit ap ale ansam avèk yon pakèt lòt, gran puysans tout. Oh, oui. E sou wa samdou la? Mm -hmm. E, ge de atak kap fèd, ge dosye, ge kap jere, ou mèm tout lò pral pran pou vwa, fò ge tap aranjò, reflechi pou konè, kon mò pral jere dosye sa yo. Question immigration. Ou a pensé tout bagay, mais dans le pays d'Haïti, chef Haïtien se coucher, le couche, le dormi seulement. Non, ça, ça c'est sûr. Coucher, dormir, dormi, oui. voyager parce que les États-Unis n'y a pas de sécurité. Mm -hmm. Et Taïwan a pas de La France n'a a pas de militaire de formation. Kenya n'y a pas de mettre de la police pour tout yé a, a quoi bon pour nous réfléchir? Parce le, bah, moi, si la République dominicaine n'a a pas de soins santé avant la déportée. Ça veut dire que on va presque pas y a fait. On pas gagné y a fait. Ministre agriculture a arrêté là la marche faire photo <inaudible> mais paysans dans département Nord est même il a planté la tête pour lui. Mais monsieur monsieur regardez bon bon même ne cap bataille. Bon bon ne cap bataille contre pouvoir dans l'opposition, On n'est capable de bon même, n'est pas terminé à terre. N'est pas terminé à terre dans la rue. N'a fait un bataille deux ans bataille, il est fini. N'est pas terminé le pouvoir là monsieur. Regardez Negar où on combat suit. Pendant, regardez, quand est-ce qu'on est à ta, ta départ fini parce que gars, pile pression sur deux. Negar, kounya le vin où on, negar, negar, negar jeunes, les vieux, negar. Seul en Haïti, ou après ça? Ou après, regardez, nous toujours sous pression les diriger. Même la République Dominicaine. Si Abinard, parce que peut-être gars, bon, t'es sois, regardez, où est son nég? Comme si on pouvait l'emmène l'abgérer? Où est qu'on pression l'abgérer? Ouais, garde les visages, n'est-ce pas Non, mais c'est très sérieux, c'est un dit là. Et bien, il n'y pas de gens qui ont pression. Et, on va un pile dirigeant comme ça. On va voir quel dirigeant comme ça. On va prendre le dirigeant. L'énergie sous elle est là, elle profite à détenir. Elle coule. Bon, même pour exemple, un soir, monsieur. Là, il parle de est à Tadoui. Après, sa, quand il commence à gagner deux trois mois dans le pouvoir, il vient garder tout bon nan, jire, tout Arielle, Arielle en j'ai retourné sous lui. Il y a un raid, oui, ça veut le red la vie. Il a là, est tout en forme, oui. <laughs> <laughs> Alors là le tout en forme <tu> oui les causes sont complètement <tu> en réalité pas de a une grosse pression soudaine qui ouvrait mm -hmm. parce que négotable bien passé et c'est une dynamique ça pour une sortie et faut nous retirer à l'aise ça nous mener cap dirigé. et pour nous retirer à l'aise là gonbaille pour bon exiger faut exiger que on ait cap une servi dans l'état mm -hmm. gon série de privilèges il va obliger, exactement Eh bien Marc qui <tu> Marc c'est <Marcus tu> bon quitte tout avancer ensemble avec Cheno et puis E Joel, mwen euh, mwè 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 ti Jean-Ferise, mwen mwen lese jere sa, mwen tavan sepon. Donk, o nè e gè ge... kapè ki gen pou voan nan men. Wè e nè glase galap, bre sa vè di se privilèj yo nè gè yo apjoui. Donk se privilèj yo pou nè desa. Wè jò di ala, mwen kon batay sin devende kamenem, toujou apdi sa. Yon ne batay kon dalou men nan an peyi ya, se batay pou ke lè nè gavine nan l'Etat, Zafè de rezidansan l pa gen. Zafè masin ne flan l pa gen. Paske sou net diye serv ou ap vin servi, men ou baka, ou baka pi byen ke pepla. Si ze se serv ou ap vin servi, men ou baka pi byen ke pepla. Kom sin da djou la ou ap vin servi, pandan ke ou ap vin servi ya, se ou kinye tout privilejo e pi pap fanyen, 2-3 masin, 2-3 rezidans, perdi yem tout kote ou ap deplase, ou gen frè tout kote ou gen intelligence nan moun, pou ve gizal. Pour faire qui ça? Intelligence, pour faire qui ça? Donc, bah, ça, on fait un combat. Faut retirer à l'aise, là, la, non, mais, on go trop à l'aise. Et, qu'on niveau on à l'aise, oui. Est-ce que, on est à obligé de faire un résultat? On niveau nous, quitter à l'aise. Est-ce que, ba on est obligé de faire résultat? Non, on est à l'aise. Je... Guy, est tellement à l'aise, là, la, il fait combien de temps, il n'y a pas de dire, hein? Mais, si, connaît est à toute la presse, là, va pleuver contre lui. S'il le coin l'a dit qu'il a dormi de honnête, S'il le coin l'a dit qu'il a frappé par DDN, Gaïkon il a pris un point là la oui. Parce que pas grand rien là que Gaïkon il pas de délégué au monde à faire étranger pour le régler, non? Pas de rien là que Gaïkon il pas de servir avec le monde le faire. Pas grand rien là. Alors que vous êtes chef d'administration publique là, Jodi a déjà il pas fonctionné. la douane n'y a pas problème, problème kidnapping, donc chef CSP, non pas là? Voilà. Chef administration publique n'est pas là. Premier ministre n'est pas là. Et c'est ça en pile pilier n'est pas comprendre. Lorsque c'est premier ministre, ou c'est non seulement le chef de l'administration publique, ou c'est chef CSPN, ou c'est chef du gouvernement, ça veut dire que plusieurs chapeaux, les gars pas compris ça, mais ils réalisent que les gars pas compris Wally. Donc, si les gars n'ont pas compris Wally, il faut mettre les gars dans Wally. Paske pa gen oken moun kap jwen bouleva pou pakouri. Le nou ap pronjou machin nou jwen a ewe nou menm ki etajou ni gume lout kote. Nou jwen gwo bouleva nou menm kan a eti. Eba gaz nou bay? Le nou jwen bouleva levan nou. Pa gen oken obstak. Eba gaz nou bay? Nou bay gaz paske pa gen obstak. Menm nepot nepot vie choufe kar ale paske pa gen obstak. Nepot nek ki choufe tet mato. Kap ren bouleva paske pa gen obstak. Pa gen do dan. Pa gen polis kouche. Le nou sou a ewe a. Pa gen problem. Gaz nou bay. Nous baye bel gaz, et me gaye koni wagon boulevard devant sa boulevard courir, à toute vitesse. L'a l'aise. Neg se peut te mais y'a gyo a l'aise. Toi, nèg no si tu n'as za fe corruption, neg y'a wagon obstacle, neg continue fonctionnel, fonctionner, continue a l'aise, y'a continue a signé de documents officiels. Parce que neg y'a l'aise. Sin baouti La a l'aise, neg y'a fèk kare lage sou aïouya, sou boulevard. Et puis c'est arrêté prêté le 2030 n'est là toujours. Ouais, si Ariel pas de mouvement, ça compte. Ariel tape fait carré là. Ay. Et Ariel qui tape là, nous allons réaliser ça. Depuis qu'il Ariel pas là. Depuis 29 février, Ariel pas là. Ariel, depuis qu'il Ariel pas là Donc je dis là, nous, 14 octobre. Et si pas de mouvement, ça compte. Ariel tape là toujours. Et tout ça Ariel tape fait là, c'est pour ce que connaît, connais, qu'on un boulevard du vent comme si là, chaque jour, vous nous venez parler de même problème, vous ne pouvez pas pa avancer. Et puis nous dit, OK, pourquoi les gens qui disent qu'ils faire révolution Mais il faut commencer par poser des petites actions. Parce que c'est petites actions, petites actions, petites actions, petites actions. Quand action, qui mène gros action, révolution. Et ça fait un peu monde ne croit pas qu'on est dans la révolution parce que nous ne faisons pas étincelle. C'est petite étincelle, petite étincelle, petite étincelle, petite étincelle, petite étincelle, étincelle. Et puis un beau matin, boum, on est en flamme. E pi, men mouvment evolusyon an. Kom nou te gwen ajanda, nou kon ki eskap metè, nou kon ki kote d'bralè, nou kon ki eskap minis, nou kon ki eskap direktor jeneral, nou kon... an, ah, nou pa fè okè netensel e pi yon bon matè, nou da remè kwen kwen mouvment evolusyon. Mwen mè personel, mwen mè mèm evolusyon deklanchè nan peyi a la, mwen mèm, chak joum la, mwen mèm evolusyon red, basè mwen bezèn peyi a chanjè mwen mèm. Mwen mèm ben peyi a chanjè mwen kalè kom nan peyi a, mwen mèm pou mwiv M'fin gang mouné la, kou la, kou est-ce que vous avez un conseil de vous faire un peu de mal faire l'autre bon? Rete net. Et c'est dans bataille, vous avez un peu courir, non? Pas un courir dans bataille bataille, non? Pas un courir dans bataille, là, Donc, c'est là pour nous préparer, pour nous arrêter. Donc, si nous pas fait un mouvement, nous avons fait un petit créé, un petit étincelle pour nous faire un flamme, non? Et qui le mouvement ça va atterrir? Donc, ça, un devant. Intel pren devon, epi nam gade si ap moui, si yo pa moui npo, nou avanse, epi si yo moui nou febak. Di pa normal. Men batay kon gang yo vri. Se vre dek yo gen mwa enanme yo priyo tal. Men, te gang fin douye nou tou? An kwa msi nap kite gang fin douye nou? An ap ton gay koni, ke mwe, jan mwe li la. An ap ton CPTA, jan ek yo alez la. Ke yo fon bagay bou nou? Un seul on attend, eh bien nous mettons. Comme nous habituons pas et pas bon, si, avec pour attendre. Nous content de parler de lire ou bien qu'on consomme, eh ben, si attend, attend. C'est pas créer dynamique ça, c'est si pas créer élan ça, c'est si pas. Garde, lancer un mouvement là pour gérer, nous comment c'est nou? pour gérer nous, pour nous mettre en difficulté. Parce que nous qui toute car les cap car les là, parce que ne nous pas faire un tout, nous pas pouvons pas régler un tout, oui peut-être nous. Ça veut dire que si n'est pas mettre les en difficulté. Mais nous ne pouvons pas le Nous ne pouvons pas Les gens là à l'aise. Comment on voulait pour un premier ministre dans 100 jours, même s'il passer 50 jours ici Seul on a été à la Et puis vous la presse ne pas dire ça parce que les à l'aise dans la presse. La presse, c'est la presse parle, Mais ce n'est pas normal. Pourquoi pour gens ne sont pas à l'aise Mais pourquoi on a un tel qui est dans le CPTA Gérald Gilles, Bertiller Negap pour pou negrete nan poste, alors que problème pays yon pas abordé il pas normal. Donc, on fait comme on pas comprendre. Pour créer un celle là, pour nous mettre tête nous ensemble, pour nous bagay, pour nous porter boue et nous faire un changer ça, et bien nous nous de regarder qui est-ce qui va mourir avant. Parce que ça, ça qui est nous, c'est bien son joueur. Donc, mourir, nous n'a de regarder qui qui va Nous Bon parole qui dit en français la défaite est orpheline la victoire a mille pères. Elle dit depuis défaite là son grand Papa, pap jodi a la Philippe la elle mouri celle Gifilip Philippe qui mourit. Pas que moi même d'accord avec Philippe dans ça fait dans tout ça l'a fait. Mais jodi a s'il dit la prend la royal nous quitte le la royal a mouri celle qui a mouri mais je dis, à prend la ouyal a réussi tout le monde net réussi. Tout le monde va revendiquer que pouvoir c'est pour vous. Tout le monde va le pouvoir. Jovenel mourit. Ou abgade, même les qui prend position dit c'est pour y avoir pouvoir. Avec dit, défaite la langue quand je seulement laisse, il mouille pour contre lui. Mais quand y'a là, ça y aurait les victoires tout le monde y a dit c'est pour yon bay au pouvoir. Je dis à la pape, bon évolution, faites-moi, tout le monde va de tout côté. C'est homme bataille pour la révolution, vous ne pouvez pas faire aucun côté. Il va jambo aucune position, il va jambo la ruya parce que il a suivre pour qui est-ce qui va le mourir avant. Ça passait bien. Poup tout moun pote bouye. Men pa ka nou, e konsa. Di, pa, e pa konsan depren depren nan snoun. Pa ka vlejo diya e konsa voulye. Koman pe nou vle peyi a chanje si nou, si nap ton ke se bay yo ba nou pouvoi? Pa ba mfet, ki kode nou e bay za? Bay, an negarete konsa e bitoul di, a ah, me pouvoi, mba noul. Negarete konsa e di, ok, vini me pouvoi. An sa jom fet? Pouvoi oui? Wi. Dep, ki di pouvoi? Di privilej oui? Negi si te privilej a oui avan.

2050 le même côté parce que c'est mouvement pour nous faire pour nous mettre nek au dehors 86 c'est mouvement que t'ai fait même si le côté blanc obligé à abandonner Jean-Claude et mouvement 2004 côté un mouvement même si ils vont côté kidnapper ici de dire pas arrêter mais ce mouvement tant la rue a 1946 probablement plus fort nous pas pas là c'est mouvement que a fait hein et eh ben de comme ça Pétion, Christophe Ok, et ban nous payer à blanc français. Ban nous payer à nous besoin de pays à bon libre. On sait quoi ça On sait quoi ça Ah bon Ban nous payer à bon libre Non. Mettez les gars sous, mettez les femmes sous. Bataille pour libérer le pays. Liberté, c'est pour prendre ça, c'est pas pour bailler ça. Je ramassai paquet moi. Cause, habitant pas la ville. Je Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou revoar.